Leti? E pa vre. E pa vre matant, yon prank m ap fè, yon videyo m ap fè pou. Pa kwè nan lanmou. Nivo matirite m twò ba, se petèt sa k fè sa, e ki fè gen de lè nou pa ansanm. Sa pa janm. Bonjour, bonsoir team Geraldine Mathurin. Jodi an mwen vini ansanm avèk yon bèl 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 videyo pou nou. Avan m antre nan videyo a, m ap di mèsi avèk chak grenn abòne e mèsi tou avèk ou menm ki pral abòne. Videyo jodi a se yon prank m pral fè sou matant mwen. M pa konnen m pral ba nou manti ke manman m di blablabla men m pral fòk prank lan ta byen funny. M pral gade pou m wè, m pral rele l, m pral sone l pou m wè si l an liy dabò pou m ka fè ti tèt prank sa sou li. Ok. Ok, sa se li menm sa. Mezanmi, sa se li menm. M pral rele l. Wè li? M pa konn si nou ka wè byen. Alo, bonswa matant, kòman ou ye? Wi, mwen byen, gras a Dye. Ou lakay ou? Ah, non, manman mwen ki sot di m yon bagay la, manman m ki sot di m yon bagay la, m sezi wi. M tande li di konsa, pandan li t al anba, epitou li pa t panse sa pou nou, li te gen yon kòb, kòb la pa menm pou li menm, e ou menm avè l sèlman ki te la, ou pran kòb la. Ki kòb? M tande yon kòb li te genyen. Mwen menm m pran kòb la? Wi, konsa manman m di. M si tèlman sezi, m di matant mwen k ap fè bagay konsa, li di wi. M sezi. Li di m desi. Li di m desi de tèten, m desi. Ki kòb cheri, ki kòb li ye? M pa konnen, e manman m ki konnen, poutèt m renmen sa l di m. Li di m li sezi, li t al anba, m pa konn ki jou l t al anba, li di konsa l te gen yon kòb, ou pran kòb lan, li sezi. Mwen menm li di m sa, m si tèlman sezi, m di non m pa ka kenbe l pou kont mwen, fò m di w sa. Apa w pa pale? Betty. M t ap pale ansanm ak li di m sa te ban mwen avan yè l te di m sa men telefòn te vin dichaj kounya la yè nou t ap pale sou sa kounya m di ebyen m ta di matant mwen sa li di non piga w di matant ou sa nou pa sa m di mwen m di konsa m pa ka kenbe sa pou kont mwen fò m di w sa poutèt mwen m konnen w p ap fè yon bagay konsa. Li di fò m ka dispoze mechan. Manman m genlè kòmanse antre nan granmoun, genlè tèt li pa dwat non. Kote yo la? Kot nou ye? Bonè wi. Bonè. M tande twa yon kòb ki pa menm pou li, m tande kòb la pa menm pou li, bagay, mwen m si tèlman sezi, m di manman m pa kwè e mant tètè, gen yon lòt moun. Moun sa la pa pou vire la. Dènye fwa m wè nou te vin lakay la, sou chèf li a nou te sot chèche. Dènye fwa m kwè nou sot lakay la, m kwè nou se chèf yon chèf nou te sot chèche. Tèt chaje, ebyen mwen m sezi wi. Non sa ya pa fwe la. Didine? Didine? Leti? Mwen al sou fil, ou tande? Mwen al sou fil. E pa vre. E pa vre matant, yon prank m ap fè, yon videyo m ap fè pou YouTube. amours, se te tout pou videyo an. Bye bye, n ap enjoy ti prank sa ansanm avè m. Bye bye mes amours. Mwen pale avèk matant mwen pou m ka di se te yon prank. M deja di se yon prank paske l vrèman sezi. E mwen, m pa t ap janm di yon bagay konsa, li menm avèk matant mwen se de patnè yo ye, m te jis vle fè yon videyo pou nou. Bye bye.